Anyen pa enposib si nou priye ak lafwa. Anyen pa enposib si nou priye ak lafwa. Men se priye pou nou priye. Frè m ak sè m yo, depi w santi w antrave, ou santi w fatige, ou bezwen pou Senyè la debloke w, ebyen se pou priye avèk lafwa. An nou fikse zye nou sou Senyè la, pa gade adwat, pa gade agoch, louvri kè nou pou Senyè la kapab delivre nou. Se sou Senyè la pou nou konte. Nou konnen gen anpil moun dosye yo bloke nan imigrasyon, gen moun k ap tann repons nan men USCIS oubyen nan men National Visa Center ap tann entèvyou. Se pou nou priye avèk lafwa, fè Bondye konfyans. Mete tout konfyans nou nan Senyè la pou nou kapab debloke. Paske Bondye te fè Jozyas wa a 8.